Leson pwofesyonèl Pololo Tèt Kònich an mach. Feyton sa rele Lanmou Anpwazonnen. Kenpòt moun ki vle gade epizòd yo, abòne, like, kòmante, epi w ap jwenn tout epizòd ke nou lage. Feyton sa gen anpil leson ladan l. Mwen swete ke nou gade l. Silteplè mezanmi, abòne epi nou pral jwenn bagay. Mache vit tande timoun. Sa gen la oh. E ou wè sa w fè? Poukisa w jete l la? Vini. Ou wè pi piti ou pran ou jete. Pa sè nou ye, nou pa ka viv. Èske nou pa ka viv? N ap pa di se chen manje chen. Oh! Sa ki yo di sa. M pale ansanm avè nou antre nou de a. Mwen se manman nou. Ou wè, nan sitiyasyon m ap viv la ak papa nou la, papa nou se yon vakabon li ye. Li pap ban m kòb, li plis renmen fanm deyò. Piga nou viv nan chen manje chen, se sè nou ye, menm manman, menm papa. Waw, antouka m pral deplase wi, m pral deplase. M ka al oh. Lè a fini, m pral deplase, m ka al òganize bagay la, aprè sa, nou retounen al montre nan plas la. Yo, men, lòt jou men, oh, bèl ti fanm men, bèl ti bagay men, bèl ti grenn fanm men, konbyen tan zanmi mwen yo, gade pwason ka fè pou mwen men, paske manmzèl pa vle reponn mwen, men. Jis ki kote ou kwaze avèl menm? Nan zòn nan la, mwen kwaze ansanm avèk manmzèl. Nan zòn nan la? Wi a. Ou konn kòman l rele? Monchè, m konn kòman l rele, paske m konnen zanmi m ye, paske nou zanmi lontan. Paske m ta vle rete pou mwen menm avèk manmzèl, ke pou m te ka gen yon sèl figi ansanm avè l. Gad kòman m pa fè sa ansanm avè l. Se nan zòn nan, wi, paske nan zòn nan m jis rete pi wè sa m di w la, m ka jis mete mal pou ou, m ap jis mete premye alyans lan, m ap jis mete premye pye a devan l pou epi kounye a m ap lage balon nan pye w, ou konn sa w ap fè. Wi, gade pou wè, pou wè sa w ka fè pou mwen, paske mwen avè l nou zanmi lontan, pa ou mwen. Gad nou zanmi, paske mwen an men pou m ka gen menm sèlman k ap di w, kiman, gad pou wè sa w ka fè pou mwen. Fanm yo devan menm kòman yo ye, e pa lapèn se kòb yo pral met devan kon zanmi. Pa gen pwoblèm, menm si ke mete kòb devan, pa gen pwoblèm. Ou deja konnen, ou deja konnen paske fanm yo, yo renmen kòb yo sèl. M ap al travay pou sa ke, pou m jere w mal la menm. Wè mwen menm gen ti piti nan men m la pandan se tan m ap di sa la menm. Premye fwa m te rankontre avè l epi sa bi li mete devan m nan se bi lajan. Epi m jis rete selibatè men m pa konn pou paske mwen pandan se tan m ap pale avè l la selibatè m ye nan moman sa la wi zanmi. Ou selibatè, paske mwen menm m pa ta renmen m ta selibatè, ou konprann. Ya. Paske mwen menm m ta renmen ke m te ka gen manmzèl nan men m, gade pou wè sa w ka fè pou mwen. Paske kòm m te gen nimewo manmzè menm. M te gen nimewo manmzè menm. Sou kisa w kwaze avè l? Sou Snapchat oubyen sou Messenger? Sou Messenger. Ban m eseye rele manmzè pou m wè si m ka jwenn li. M pa renmen jan n ap viv an chen manje chen an, li pa bon. Gade nan ki sitiyasyon papa nou mete m jounen jodi a. Kounya la ou pran lòt la, ou pi gran, ou pa reflechi, ou pran lòt la, ou pouse la. Se domaj, on tan tou deja di deja la, men papa nou lage m, nou toule de nan manm la, m pa konn si pou moute si pou desann, se mwen menm ki ede nou, en pou nou mete tèt ansanm, en nou de men, manman menm papa nou ye, en nou pa ka viv menm. Kote w wè la isi, ou pa reflechi menm, E pa li ki te ban m. Kòman se pa li ki ba w kou a? Ou pa pi gran pase l, ou pa reflechi menm. Gade papa w. Se mache fè vagabon nan lari a, okipe fanm, epi nou menm, lage nou nan manm, li lage nou yo toule de nan manm la, li pa konn si pou m moute, si pou m desann ansanm avè l. Ou maledve pase, kounye a, m jis ap pale ansanm avè w, w ap moute sou mwen. Hein? Bay kòb jodi a. Sa m pral fè mennaj la mwen, bay kòb li. Tèt chaje. Bon, mesye, bay kòb pou mwen si m ap vini. Oh, telefòn nan pa sonnen non. Telefòn nan vin dechaj non, m pa jwenn li pita. Oh, sa k pase? Chaje, ale. Yo, konsa m ye. M pa sou non zen non, men kòman nou kapab jere match sa la menm? Monchè, wè, m ap mete bi a devan. Epi kenenpòt lè ou kwè epi mèt di m epi m ap di w sa m an tèt. Konsa m di w la menm. Se vre. Sèlman ou konn kòman bagay yo ye men fò mete w baka menm. Konsa m di w la. Fò yo men fò deyò a menm. Ebyen nou al fon ti vire men pou nou wè si nou wè lòm sè men. Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou sa. Wè mwen menm, wè pou le moman kounya, depi se nan zòn nan rete, nan zòn nan rete. Ou mèt fyè de mwen, de tèt mwen, m ap fè w jwenn fanm nan, kòman w ye monchè. E m gen pawòl pou sa zanmi. Pa gen pwoblèm pou sa. Ou konn kiyès mwen ye monchè. Pa gen pwoblèm pou sa. One love. Waw! Kisa se non fi m rekonèt la? Kote te wè fi sa menm? Kote m te wè l menm? M pa sonje m wè l swa pati sou plas la oubyen men jan m wè l pral ti pitit sa m konprann. De kisa w pale konsa? Tankou m wè se mwen ki gen pwoblèm, m ka ede w? Wi, silvouplè, ou ka ede m. Sa vle di, timoun sa yo, se de pitit fi m ye. M fè, m gen yon mesye m ansanm avè l, m gen de timoun sa yo ansanm avè l, li jis kite m. Se mache plas ak lòt fi, pa okipe yo. Lage yo, timoun yo nan lari, li pa konn manje ak timoun yo, li pa konn bwè ak timoun yo. Se mwen m k ap fè tout sa k posib pou timoun yo. Bon, sa w di m la, pou yon moun ta gen de bèl timoun sa yo, èske w marye ansanm avè l? Nou marye, wi. Marye, epi w gen de bèl timoun sa yo ansanm avè l. E pa pitit li? Wi, toulède, wi. Epi li pa pran swen yo. Epi li pa pran swen yo. E kote l? Nou divòse? Non, nou pa divòse. Kòmsi nou stil ansanm epi li pa vle pran swen timoun yo? Wi. Oh, ki jan de moun moun sa ye? De bèl timoun, mwen fè manzèl sa, mwen ap pale ansanm avè l. Sof sa fè m retounen la, e paske mwen ap pale ansanm avè l, mwen ap fè l sou ou. Kòman? Ki edikasyon nou ba yo? Misye pa ba timoun yo edikasyon. Mwen dja, mwen fè sa m kapab pou timoun yo. Èske sa vrèman Li pa ba yon gwoup, se mwen menm ki fi, mwen menm ki gason. Oh. Bon, men pi gran an, li sot manke domaje li pou mwen la. Non, e vrèman paske mwen jan pale ansanm avè l la. Li pouse atè la, mwen k leve, li manke domaje, li t ap mete m nan yon pwoblèm ki pi rèd. Papa li tou deja lage yo toulede nan men m, li pa menm okipe yo menm. E ti pitit yo move konsa? Maledve pase li pa gen. Malgre m ap pale ansanm avè l wi, m ap leve apre l wi, y ap pale di, y ap pale rèd ansanm avè m. Donk fò w tande manman w, dayè se li menm k ap leve w. Si l ap pale ansanm avè w fò w ka tande l. Aprè sa, si ke ou pa tande l, demen Dye va pi tris pou ou. Menm pi ta va pi tris, se sa k fè fò w tande l lè l ap pale ansanm avè w. Mwen, nou kòmanse madmwazèl. E se ti sè w li ye. Se ou pou konsidere l. Paske si papa nou pa pran swen de nou menm, e se menm jan si lè tonbe l mouri, ebyen nou t ap viv kanmenm. Men si w djebade manman w, demen si Dye vle ou ka rive kote w vle rive a. Sof yon sèl bagay m ka di w, kontinye goumen ansanm avè yo. Pa dekouraje ansanm avè yo, se timoun yo ye, yo ka fè w fache, se vre. Men toujou bat pou ou menm, se w ap fè edikasyon yo plis, se w ap ba yo plis fòmasyon. Epi Bondye ap ede w kanmenm ansanm avè yo kanmenm, l ap montre w kòman pou w fè. Wè nou. Nou pote nou byen. Ou menm tou, ak Bondye. Se kouman gen de bèl timoun sa yo epi m pran yo lage nan lari, epi mwen malgre m gen, malgre m poko gen, m bezwen, m poko jwenn li. E sof, antouka m pral degaje m la pou m wè si m arive m kote m ap rive a, m tounen m al jwenn mennaj mwen paske m pa ka viv san fi sa menm non papa. Ale. Enpresyon, si m pa t wè w jodi a, m pa konn kisa m t ap fè. Aba monchè. Bon, chak jou se yon lòt look ou menm. Oh, bebe. Tèt chaje. Ou konnen m renmen w cheri, fò m fè bèl wi, ou ka wè m. Waw. Fò m bèl wi, e ou menm cheri? M konnen. A w ap pi bon gason. Apa w ap wè, m konnen. M fre, w ap pi bon gason. Cheri, ki chan sa non? Ou konnen tout. Sa k sou mwen se pou cheri. Pa gen pwoblèm, wi. Ah, ou menm sa pa diferan, cheri. Ou konnen, cheri. Fò m bèl, wi, pou, oh, cheri. Chaje. Sa w vle m fè? E, poukisa ou fè sa konsa? Se pa fòt mwen, cheri. Ou konnen. Fò m fè m bèl pou ka wè. Lè w rele m la, m pa t poko benyen. Ok. Mwen, m te di m prale, m gentan ale jiska pou m retounen. Si m konnen m pa ka ba w manti. M pa ba ou manti, non. Non, w pa ba m manti. Sof yon ti jan an reta sou mwen, m pa ba w manti. Ou konnen, bebe. Ya. Fi avèk gason pa menm cheri. M konn sa, m konnen w ap pran 10 èdtan pou abiye. Fò m vini bèl. W ap fè ti vini, w ap fè ti vini. Ah, cheri, wè. Tèt chaje. Fò m pran sa, wi. Wè. Wè. Ay, m pa, m pa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ou sa fè m, wi, sa fè m. Bon, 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 bon. Bon, bon. E, m te pale ak moun nan, pale avè moun nan pou afè travay la. E, donk, li di m, travay la prèske an kou la. Ok, cheri. E, sa fè dèfwa, m santi, m rete m, dèfwa m santi m dekouraje paske ou konnen ke m ap chèche travay la jiskatan pou mwen se m ta òganize tout bagay, men m poko kapab. An ou konnen, se pasyans mwen cheri. So, m ap mande w, pran ti pasyans pou mwen cheri. Pran ti pasyans ou konnen mennaj mwen, e, dousman, e, yon fwa m kòmanse travay, m ap kòmanse fè pwogrè. Konsa n ap kòmanse fè pwogrè, jiskatan pou nou egzekite tout sa nou gen pou nou egzekite. Cheri, si m pa t renmen w, m pa t pran tout pasyans sa non. M konn sa cheri, m konnen. M konnen fò, se kòb fè moun bèl. M konn sa cheri. Nou pa ka viv sèl ak lanmou. Wi cheri, m konnen m pa ka viv ak sèl lanmou, men ou konnen mwen gen pwojè. Mwen gen yon objektif, mwen gen yon kote m vle rive. Men, ou konnen peyi a pa ofri nou anyen, sitou pou peyi nou, li pa ofri nou anyen. E m konnen si w pa t renmen yo pa t ap pran tout pasyans sa yo pou mwen. Pran anpil pasyans pou mwen silvouplè. Men m pa ta vle rive o pwofon. E apre ou fin pase pase sa yo, se lè ke pou mwen avè w ta jwi lavi, lè m kòmanse travay, se lè sa ke ou pral chwazi pa wè m ankò oubyen. Sa depan de ou menm tou cheri. M gen, ou gen dwa lè w ap travay, m gen dwa pa ka fè fanm pou ou tou, ou pa konn kòman gason ye. Mwen la pou ou. Ou konn sa. Si ou pase tout mizè sa yo ansanm avè m, ou soufri ansanm avè m, pandan se tan m pa t ap travay, lè m ap travay tou, mwen dwe la pou ou. Konsa, mwen dwe la pou ou. Poukisa w pa pran l? Poukisa w pa pran l? Pran l vòlò yo. Pran l. Li pa ok, li pa anyen. Poukisa w pa pran l? Li pa anyen, Guerline. Li pa anyen. Ou pa fè m konfyans? Tout sa k pa anyen plen panye. Pran l. Poukisa w pa konfyans lan? Ou patnè, poukisa w pa reponn patnè a? Poukisa w pa reponn patnè a? An, granm maten sa, sa w ofri m? M ap pale ansanm avè w. Sa w ofri m granm maten sa? M ap pale ansanm avè w. M pa chwazi pran yon afè pa m pale ansanm avè w la. Ou pa chwazi pran yon patnè ki rele w, ou pa chwazi pran l? Jis fè m konfyans. Fè w konfyans pou kisa? Pran apèl la bololo. Pran l. Poukisa w pa pran l? Cheri, sa pa enpòtan. Sa pa enpòtan? Lage m kote m pral avè w. Ann ale, ann ale. Lage m di w kote m pral ansanm avè w. Kote m pral ansanm avè w. O. Ann ale. Anpi pa fè m bay konsa ankò non. Non, cheri. Premye, ou wè? Premye fwa, dènye fwa m pa konsa nan ankò non. Jis fè mennaj ou konfyans. Fè m konfyans, fè w konfyans. Ou pa pran, m fè w konfyans. Ou pa pran. Non, kòman w fè pa pran lan? Ou patnè, m pa ka tande vwa patnè a tou? Mennaj mwen ye, cheri. Ah, mennaj ou, sa vle di, avan lòt fwa pale, men si pa m te tande vwa patnè a. Ou pa gen pwoblèm? Ou pa konn kisa li bezwen pou l di m osinon ki kondisyon m avè l. M pa bezwen m avè l la. Ah, ou gon kondisyon. Gon lòt bagay w ap regle m pa bezwen, m pa an kache, m pa bezwen konnen. Men se gason m ye cheri. Se pa afè ti fi sèlman m ka regle nan telefòn. Gen bagay m ap regle pèsonèl ansanm avè l. Anpi mwen tout ti bagay m ap regle ou konn tout. Men fò lavi pa konnen. Ebyen ban m di w, sa ka rive o fil de relasyon mwen avè w, w ap regle yon bagay mwen konnen. Men gen kèk bagay ou dwe regle ak kèk zanmi w, M pa ka konnen. M pa jis di pou mete m okouran de sa. E sa m ap di la gen dwa bon pou ou. Li gen dwa bon. Ou pa janm konnen, men yon fwa m konnen, se dwa w pou fè jalou. M konnen se mennaj mwen. Men li pa fè. Tande? Li pa fè. Tande? Li pa Ou konnen mwen mon bebe, w ap fè m fè jalou. M konnen sa, men donk, se pa fini. Ou pa fè jalou. Se mete nan tèt ou mwen renmen w, fè m konfyans. M p ap vyole okenn. Se vre? Non. Dakò? Ok. Li ka prèske toufe la wi. M konn sa manman, m konn sa. Ou pa bezwen fache. Prèske mouri la wi. Ou pa bezwen fache. Mwen renmen w. E ou konnen m gen pwojè pou ou. Pase lè m kwaze ak Mwen m rele James. James m rele. James ou rele? Ya. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Mwen men gade pou wè si w ka fè mwen. Mwen non pa m se Alfred. Se vre? Mwen sa m di w la, ya. Non pa m se Alfred. Pa gen pwoblèm paske jis ke m ap konsidere manzè an avèk epi wè kòman m ka sa paske m pa ta vle relasyon. Mwen ou konn kòman fanm yo te anpi. la. Se kòb yo vin pran nan men w, epi yo ale, m ap jis mete biyè a devan. Si l vle, l vle, ou wè sa m di w la? Lè m fin mete biyè a devan, m fin ouvè premye peryòd la pou epi m ap vin jwenn epi m ede w. Yon bòs m ye, m ap jere w kòb la menn, pa gen pwoblèm. E ou mèt fyè de mwen, ou mèt konte sou mwen, w ap gen kòb la, papa. Ou wè sa m di w la? Ya menn. M ta renmen gen sa. W ap gen kòb la. E bon, e nan zòn nan m rete menm, timoun atè a m ye tou. Se vre? Ya, timoun atè a m ye. Ebyen, pa gen pwoblèm, paske jiske moun zòn m rete byen lwen. Konnen, paske pou misye menm. Nan ki zòn ou rete menm? Mwen te jis dèyè la. Monchè, m ap mennen w kanmenm. W ap mennen? M ap mennen w. Nou pa gen pwoblèm, monchè. M ta anvi konn sa yo tou menm. Men pa gen pwoblèm non menn. M ta anvi konn sa yo. Ya. Sa m di la? Pa gen pwoblèm. M ap lage manzè nan men w, pa bezwen pè non menn. Wè sa m di la? E manzè se yon ti fanm resan li ye wi menn, wè sa. Se vre? Oh, ti fanm resan menn. M gentan wè manzè, m gentan wè depi m sou moun m ap pale menm m gentan wè kiyès li ye. Manzè resan anpil wi papa. Se vre? Wi. Monchè, m konte sou ou wi menn. M rekonèt manzè, oh men m rekonèt manzè fè byen wi menn. Ebyen, n ap fè ti pwomennen paske. M gen pwoblèm pou ou. Cheri, ou konnen m renmen w. M gen kote pou m rive ansanm avè w. Men donk, lavi pa pèmèt nou nan moman sa pou nou rive pou yon sèl kou. Ou konnen ba yo se echèl yo ye. Pazapa, men w ap pran premye ba, w pran dezyèm ba, w pran twazyèm ba, w pran katriyèm ba, jiskatan ou rive a. Men sof nou bezwen gen yon objektif pou nou pwojekte vi nou ansanm. Epi pou nou kòmanse travay, epi pou nou met tèt nou ansanm pou nou avanse. Ou kwè sa? Wi. Lè w kòmanse travay, kounye a, menm apèl ou pa ka pran lò, kounye a, lòt semèn w ap gentan pran. Se, fòk gentan pran. Bon, menm apèl ou pa ka pran devan. An pa sa, m gentan pase kè sou sa. Ok. Wi, m gentan pase kè sou sa. Cheri, ou konnen m renmen w? M konn sa. Pa m fè jalou. M konn sa, paske ti kè m piti. M konn sa, paske ou pwouve m sa. Ok. Ou pwouve m sa, e si w ka aksepte soufri ansanm avè m jodi an, e sa pwouve ke w renmen m. E se pa an demi ke w renmen m. Ou pwouve m ke w se pou mwen. Tout pou menm se pou mwen. Paske fòk tout sakrifis pwouve m ke w se pou mwen. E m pa pou fè m konfyans, m pa vle vyole konfyans mwen. Ok, mennaj mwen. Paske, ya, paske m vle rive jiskobou ansanm avè w. M vle ke lè ke nou kòmanse travay, nou kòmanse pwospere, epi pou nou ka rive marye, pou nou fè koup la. Wè koup sa? Pa gen anyen ki fasil nan moman yo, men si ke ou gen pasyans, n ap rive. M konnen ou nesesite, m konnen ou bezwen bèl, m konnen pa gen anyen ki fèt san lajan, men se pa mwen menm, paske m fè anpil efò pou sa. Wi cheri, ou konnen. E mwen fini etid klasik mwen, mwen al etidye, mwen etidye jeni, mwen tèmine, men peyi nou pa ofri nou anyen. Ofiramezi Bondye te di li met tout bagay sou tè a. M pa wè sa nan, eskize wi. Li di li met tout bagay sou tè a, epi li ba lòm entèlijans, li di dote tè a. Se sa k fè w wè, blan yo menm y ap travay, malgre nou menm ki ayisyen, epi chak jou n ap priye. Priye a bon tou wi, men chak jou n ap priye, sa vin fè ke nou rete n ap priye, e jenou nou kwochi, anyen nou pa regle. Blan li menm, li pran 3 minit, 1 èdtan, l ap priye, epi lè fin priye, l al travay. Nou menm nou pa wè djeba de ansyen paran nou yo, tout jounen leve priye, fè jenou kwochi, priye a li bon vre. Men, fò w pran mezi priyè pou fè, epi lè w fini leve w travay. Ou konprann? Dakò cheri. Ou pa fè m kado sa cheri. Cheri, se pa w li ye. Ou mèt kite m apre. Dakò. Pa kite mwen cheri. Ok, n ale. Ya.